Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan nan lè w ap tande emisyon sa, nou salye w d'une façon spéciale, kèlkeswa kote w ye, abòne, like, pataje, sa vrèman enpòtan. Jodi a nou vin pale w, pote kèk konsèy, e ou ka ba nou kèk konsèy tou, men nou nan lari a n ap chache pou ou kèk enfòmasyon. Kilè yon moun moun? Premye kesyon, ki imaj ou dwe vann nan sosyete a pou yo rekonèt ou s on moun? Gen de imaj ou kapab vann, li kapab kondwi w trè lwen, ou ka menm rive kote w pa ta dwe rive. Gen imaj ou vann tou, li tou rete kote l ye a, l pa travèse paske imaj la vrèman mal. Sa m vle di pa la? Sa vle di, lè w pran reskonsablite w, ou di yon bagay de tèt ou, ou fè yon bagay de tèt pwòp pa w, lè sa vin mal, ou pa gen dwa akize, voye wòch, voye boulèt, voye dife sou moun ki antouraj ou, di se moun sa a ki koz, se moun sa a k ap pale, se moun sa a k ap sesi. Non. Se pou gen konsyans ke w te vann yon imaj, imaj ou te vann nan, se li menm ki kondwi w. Ann pran yon egzanp, si toutfwa m se nèg Okap, men m mennen yon zanmi Okap. Imajine w, lè m rive, zanmi an wè kòman m konpòte lakay mwen. Men tout moun nan zòn nan vin fè zanmi m nan konfyans. Kounye a la, moun sou katye a kòmanse ap fè elòj pou zanmi an m vin avè l la. Men si zanmi an vin, imaj zanmi an t ap vann nan pa bon, se pa refleks, refleks la sa, refleks zanmi an sa aprè, sa k pase? Zanmi an vann yon move imaj, yo vin pa fè l konfyans ankò. Avèk li trè diferan lè w vann yon imaj konsa pou pa parèt lèd nan sosyete a. E kèlkeswa tip de moun ou ye a, kèlkeswa nivo w, depi w vann yon movèz imaj, l ap kondwi w jiskobou. Men, gon w grenn bagay pou w genyen lakay ou, gen konsyans, se ou ki vann pwòp tèt pa ou. Lè n pale de imaj la, ou vann pwòp tèt pa w. Gen bagay ou sipoze repete avèk zanmi, gen bagay ou pa dwe repete. Menm yon madanm ou gen nan kay ou, gen bagay ou pa dwe pataje avè l, paske ou pa konn fon kè l. Epi, m kab di w sa an pasan tou, pa vann imaj pou yo vann. Ou vann yon imaj an ka de sitiyasyon kote w ye a. Byen petèt, li kapab se yon manje ou t ap sove, oubyen yon pen ou t ap sove pou te libere tèt ou, ou te vrèman grangou. Men pa kite grangou pote w ale. Oke? Pa kite grangou pote w ale. Pa kite feblès pote w ale. Tou rete sètòm kon yon fanm djanm, kon yon gason ki gen gason nan gason l, pou sipòte tout sa k ap rive. Jodi a la, gen moun ki pran plezi li, lè l fin fè yon bagay, li fin poze yon aksyon, epi l ap retire tèt li, l ap mete moun, l ap mache konpile moun, se moun k ap voye wòch, se moun k ap di lòt. Non, sa yo pa repete. Nou pa vle moun viktim nan sa yo. Gen plizyè moun ki viktim, espesyalman m se yon viktim. Mwen pa vle pou yo repete. Lòt bagay, pou, e gen yon pwovèb ki di, qui veut le respect à ses qui. Si w bezwen respè w, ou fè respè pwòp tèt pa w. Si w bezwen moun respekte w, ou respekte pwòp tèt pa w. Lè si moun sa di w, Manis, men 50 goud bay entèl pou mwen, ke 50 goud sa rive a tan. Ke se pa 40 goud k ap rive, ni se 45 goud oubyen li pa jwenn li menm. Sa se pi gwo bagay. Dezyèm bagay la, lè w di moun nan tann ou la, l ap vini, w ap vini. Moun nan tann ou jiskaske l fè pwa tann, ou pa janm vini. Moun sa ap di vye koze. Èske se moun nan ki ta vle di vye koze? Non, se ou menm ki koz li di w li. Lè sa a, ou pa pran moun sa a, moun sa a vin pa pran w kòm yon moun serye. Ok? Lè sa a, ou vann yon vye imaj devan l, li pa fè w konfyans ankò. Sitou si n te pale yon bagay ki vrèman close. Jodi a la, gen fanm ak gason ki chwazi konpile kèk bagay pou yo fè sou moun. Dezòmè, m ap di sa, efase sa nan lespri w, pa janm fè sa. Lè w fin tande emisyon sa, pa janm fè sa ankò. Ok? Toujou kenbe dignite w ak respè w, demen. Menm si w soufri jodi a, demen w ap jwenn satisfaksyon an kanmenm. Epi, depi se fanm ou ye, ou pa renmen, pa plenyen bay moun. Depi se gason ou ye, ou renmen plenyen, gen 3 bagay ou ka fè. Si w pa fimen, w ap fè lòt la. Si w pa fè lòt la, w ap fè masisi. Ou pa sipoze plenyen. Lè w plenyen pou grangou, sa rann vizaj ou parèt sal devan moun ki pa abitye avèk sistèm sa. Paske gen de nivo ou rive ou antre nan plenyen, jiskaske w granmoun w ap plenyen. Menm si ou wè moun k ap plenyen an, konnen li genyen nan pòch li. Men l vle kraze w, li vle elimine w ou menm ki genyen ti farin nan. Tandiske li, li gen pen nan pòch li. Ok? Se sistèm sa a k ap kraze nou, Ayisyen. Jodi a la, gen de moun ou wè nan lari a, ou konn se yon krèm moun, epoutan, se dife a ki te twòp anba chodyè a. Ok, li vin, ok, dife a te twòp anba chodyè a, li bay krèm nan, men manje a pa kwit vre, lèt la pa byen bouyi, se dife a ki te twòp, krèm nan tou konsonmen anwo l, se pa krèm li ye vre. Gen moun se konsa yo ye. Bye bye tout moun, à la prochaine pou yon lòt edisyon.